Jwèt la kòmanse sere la. Mesye sa n ap gade la se yon anketè ki te transfòme tèt li an moun fou. Nou menm ki te konn ap gade istwa oparavan, misye te rete kay Djeke, kòman yo t ap fè l pase mizè, e l te asepte tout. Men vin rive nan dènye moman lè mesye yo rive pou yo te fè Djeke vyole pwòp sè l, lè misye te metrize bandi a, li te mande l pou kiyès l ap travay, li te fè l konnen pou yon sèten de Nini. Men nan moman n ap gade la, misye pa moun fou ankò, li rankontre yon dam k ap pase, li rele dam nan. Li mande dam nan, li di l eskize wi, paske m kanpe w, men m pa konn si sa ap deranje w. Ou vrèman enterese m. Sa a se konvèsasyon misye avèk dam nan. Se sa l ap di dam nan. Ou ka pa abitye avè m, ou pa konn kiyès m ye. M anvi fè kè w kontan. Ou pa konn si m pa moun ki ka mete dlo lan flè w la pou pèmèt pou l grandi. Fi a kòmanse ap fè stipid, li pa t konprann. Men lè misye vin kanpe, hum! Dam nan gade prestans misye. L ap gade misye byen. Li kòmanse pran tiz, m pa konprann anyen. Misye te mande l nimewo li pa t vle bay li. Men kounye a l lonje l ale. Misye yon bon jènjan, li pran pòz li bo l. Hum! Dam lan di, men se yon nimewo w te mande m wi. Misye di w vrèman enterese m. Dam lan di, m enterese w men ou menm ou pa enterese m. Tout se blòf. Sa k enpòtan an, li pa t dwe bay nimewo a. E se menm telefòn nan l bay pou misye pran nimewo a. Kounye a lè l fin pran l misye prale, misye di, silvouplè, èske w ka di m kijan w rele? Dam lan di, Nini. Misye etone. Paske lè l te mande misye, ban m non moun w ap travay pou li a, kisa l te di? Misye di, m fèk mafya, m ap mouri mafya. Li te tire l nan pye. E misye te kòmanse depale paske se pa t menm jwèt la. Lè l di misye ban m non moun w ap travay pou li a, misye te di Nini. Se la a misye kòmanse reflechi. Hum, jwèt la genlè pral sere. Zanmi fè vit, fè twòp grimas sa. Ban m moun w ap travay pou li a. Ok, ok, ok! Oh shit! Pou kiyès w ap travay? Fuck! Vòlè! Nini, man. Ban m non an byen! Nini! Kiyès Nini sa? Bon, m pral pou rete epi m panse m kwè sa va. Leson aprè leson. Bay fanmi avan tou. M pa kite nèg yo ap fè bagay sa. Nenpòt jan l gen la, m ap bay vag. Sèm. Sa k pase la? Ae ti sòti a m nèke fè la, yo gentan ap vin fè lanmou la. Ae tout bagay sa ki te gen nan kay la la. Tout pou m deplase, m pap deplase pase men bon ok, sa k gen la? Gade yon istwa, men sa m pa t ka konprann nan, kounya m konprann. Mwen m pa konn pale avè w. Ou pa t bezwen pale avè m non. La e sou responsablite m ye la, Lilin. Wi. Ou pa gen dwa kwense Lilin e poutèt sa w pa t vle pale a ti jèn nonm nan, ti jèn bway, ti vòlè a, poutèt sa w pa t vle pale avè l. Ok. Admettons, li se sè w, pa vre? Konsa w pa kwense l ankò w ap pale avè l? Sè w. Yo kòmanse nève m wi man. M pa nève w vre paske ou poko janm fè sa. Yo, m vin jere sè m nan solitid. Kisa w ap jere l la? Pandan w nan kwen avè l la la? Kèt m te sipoze kache. M te sipoze kache. Sa vle di kapòt li te pral detache la pou l vin bay. Gad de moun mesye. Ras kabrit nou ye isi a. Bagay sa pou m pale, men m ap pale. Dezole sè m paske sa k te pase a, m koupab. Dezole wi. Paske nan jou yo t ap eseye rele w, m pa t ka vini. Mwen bay tèt mwen tò a, mwen ap tann sa ta sipoze pa sipoze jwenn nan. M swete ke w padone m paske mwen bay vag. M te bay vag e jis se vle m bay vag paske. Ale chita patwon an non. Patwon! Patwon! Ou genlè pèdi djòb ou patwon. Se pa la patwon. Genlè nan tonton palmis ou pral lage w la. Tonton palmis pou kòm. Ou pèdi djòb ou, w ap panse lwen sa. Bendjy. Nan pwoblèm mwen ye la, m pa pran ka bay blag avè w. E m pa konn abitye bay blag avè w deja. M konn sa. Kisa w gen la patwon? Ou ka di m sa pa anyen la m Ou panse menm lè m te pèdi djòb mwen sa te ka fè m tris? M pa gen pwoblèm djòb, m ka m ap travay a tèt mwen. Bendjy, al bale lakou a fè m. M bale l deja. Ki pwoblèm ou gen la menm patwon? Ou konnen mwen menm, ou wè mwen menm jan w wè m nan la? M ka jere tout bagay pou ou patwon. Ou konnen m ka fè l. Mwen menm pou ede w bay vag? Wi, paske mwen santi manman m, papa m, sa vin fè yo se pèsòn. Se yon moun ke m renmen anpil. Pou ou, mwen deside bay tout bagay vag. M jis ap deside fè yon lòt chwa. E chwa a w ap renmen l. Donk, fòk tout bagay sa yo te pase pou te bay vag? Fòk tout bagay sa yo te rive pou te konnen ke ou te pran move chemen? Atò pou w kanpe kon vakabon ap di pou frè m wi monchè? Devan madanm li ankò? Sa sa vle di sa? Fòk tout bagay sa yo te rive? Jis m pa t konnen si tout bagay sa yo t ap pase konsa. Kisa w te vle vin fè anndan a cho? M pa t fè okenn moun anyen. Se jis yo konnen kijan emosyon m ye e kijan m renmen w. Yo jis pa t vle mwen te patisipe. M pa t ap janm ka gade sa, t ap gen krim. Wi Pato, kisa w genyen ou rete ou tris, w ap fini sou konn lakrè dènye trimès, ou fini kou kreyon patwon. Mesye gade patwon, mesye patwon pa patwon ankò non. Monchè, sa k rive a e pa bagay m te bay timoun non. Sa fè, bon se yon moun mwen ye tou patwon. Menm moun nan m ye. Ou konnen, afè vòlè antre la wi. Eh, ti vòlè yo, ti vòlè yo, menaj Liline nan, hein. Yo rale zam sou mwen, yo mande m pou m kouche Liline. Yo mande w kouche Liline? Wi. Yo pa tire w? Imajine w si a bezwen pa t nan lakou an la. Monchè, nèg yo te ka fiziye m, tout bagay te ka fèt. Sa a bezwen pwoblèm. E a bezwen k sove nou la, ou pa gen enfòmasyon de sa? A di pou la. Nèg sa te dwe ale deja. Sa pa itil anyen la. Sa te dwe ale. An, sa vle di, patwon, sa vle di si nèg yo t ap tire w, yo te vle tire w vrèman, ou t ap pito kite yo tire w, ou pa kouche Liline? On ti kouche, sa l fè? Ti kouche wi. Bon, e mwen pou yo te di sa pou mwen. M t ap devore Liline. M t ap devore Liline, wi patwon. Ou konnen, chak moun se yon moun. Se konsa w wè bagay yo. Mwen menm genlè pa yon sèl moun mwen menm, genlè mwen de moun. Erezman, erezman, ya bezwen te la. M vrèman kontan pa gen anyen ki pase. M te priye anpil tou. Se sa k fè ke mwen bay vag. Chwazi al legliz. Pale m pale w tout jounen. Kisa w ka pale m konsa? M bezwen di w nan moman. Ou konnen m renmen w anpil. M se grenn sèl moun sa deja mwen ap bay vag e wap wè sa. M dakò bay vag pwoblèm pa w pa mwen. Mwen bay vag pou ou. Sa se mwen map bay vag. Mwen chwazi legliz sa. Mwen ap bay vag men kanmenm yo tap fini pa tire w kanmenm. Ase moun sa yo sa. Lage m. Bon wap pale patron bagay sa m paka pa diw li wap di bon yo pat rale zam sou Achou la mwen Achou tap pran lang byen souse bouch Liline talè m tèlman sezi jan Achou ap bo a Liline nan kwen la talè a la pran lang a Liline kòm sa dwa patron sa fèm. Li pale mwen pale a patron. Li di w deplase, depi w wè l di w deplase, deplase. Ou t ap pale avèk Acho? A pa Black ki di m li jwenn w ap pale avèk Acho sou lòt seri. Kòm tèt misye pa dwat tou, m pa, e pa kwè m kwè nan bòdi a non. M kwè se yon moun tèt pa dwat li ye. Kòman ou cheri? Eben, gade. Ah, dominasyon. Se sa k pase yo. Ouff, ay sa tèlman ban mwen tèt fè mal. Bonswa. Kòman ou ye cheri? Kòman nou ye? Men Black G fè soup nou, nou al pran chèz pou moun epi ou vini chita. Ou nan konvèsasyon? Ou di m pran chèz pou m chita. Leve la monchè. Ou nan konvèsasyon? Kèt mesye, Black G m gen pwoblèm avè w wi menn. Mesye sa toujou sou moun nan. Ap chita wi. Ap chita wi cheri. A bon vin non pa salye zanmi w. Zanmi w yo m salye w. Sa vle di Liline pa zanmi w ankò? Pase m te konn tap dòmi frè m pa tap leve. Nan yon reyinyon kap fèt sou devan. Stop, map di a la. Ou pi gran, e yo pi lèd. Se pou pran dra w. Liline toutan. Oh. Bonswa. A pa se fi sa la. Ah, leve sou mwen machè. Ou vin jwenn moun ap pale. Ki foli kap pran w la? Oh oh, e konsa foli a bon? Mwen vin chita sou mwen pase men nan kou pye. Ou pa wè, èske ou pa wè moun ap pale? Ou te konn sa moun ap di? Ou poko fini toujou? Ban m linèt mwen. Eben leve non. Pa gen dwa nan fò toujou? Eben ok ou mèt pran dwa, ou mèt ale, ale, ale. Ou lou, ou fè pye m fè m mal. Ou lou, ban m bò chèz la. Kouzen. Fòs mwen pa menm anfòm menm. Kouzen. Eseye kenbe l pou 5 minit. Kenbe l pou 5 minit. Ou te bezwen fè konnen madanm mwen te. Wi. Kenbe l pou 5 minit. Jis kenbe l pou 5 minit souple. Men yon foli k ap pran manzè la. Mwen pa la avè w deja. M pa la avè w deja. Konbyen fwa m ka wè? Kabrit la rive sou mwen kou la. Oh Jesus. M pa la avè w deja kouzen. M pa gen sa, wè cheri m di w, fanm deyò yo pa itil anyen, timoun 2000 sa yo pa itil ou anyen. Kouzin pale sa w konnen, e pa bagay fanm deyò k ap regle la. M di w, timoun 2000 sa yo pa itil ou anyen. Ou konn wè m nan timoun? Repouse madanm ou tande pou lòt fanm k ap plen tèt ou deyò a. Patwon, men l ap ekri a vòlè a wi ee. Liline ap ekri a vòlè a, m wè foto vòlè a parèt. Ti vòlè ki te vin la. Veye nan tèt moun lan. Sa w wè? Ti vòlè ki te vin la yo di zam. Mwen te konn nimewo l. Mwen Liline ap ekri avè l, m wè foto l parèt. Men zen. Ou te konn nimewo l? Leve kote w chita. Ou pa vle m pale, m ap pale. On vòlè w ap mennen mennen la, ou konnen w ap ekri avè l an soudin nan. Se o, gen yon moun te pran pitit li, yo te pran yon ti kochon wi mesye. Mèt paj. Liline, ou pa fou ou pa anraje. Kòm misye yon moun fou li ye, m pa kwè nan pwòl misye a. Ou ta, oh non, ou pa t ap kapab non. Pou sa nèg sa ta vin fè la a? Non, m pa kwè li t ap fè yon bagay konsa. Ki som ou ye? Som 23. Se bon. Sou Djeke a ki fè kòb. Djeke se kouzen m tande. Mesye dam, ji a pare wi. Sa n ap fè, n ap vin pran l anndan oubyen pote l ba nou la? Mesye Djeke. Kòman nou ye mesye? Wi bòs. Sa k ap fèt, kòman nou ye? Anfòm wi. Sa e tout fanm yo ki reyini la wi frè. La m pap baw manti, nou avè yap la menn. E tout fanm yo nèt reyini la menn. Monchè, mesye Djeke, bon kòm m te vin kote w la m wè lè a yon ti jan bay, m prale wi. M ap rele w. Nou ka pale. Non, m ap rele w nan telefòn. Pa enkyete w. N ap rele w pito, wi. Pa gen pwoblèm. Ey, mesye! Monchè, monchè, e ou gen fi a, frè m pa dwe l menn. E nou toulède wi m bezwen.